Yvener Foster, ansyen kolaboratè nou bò isi a, aktyèl PDG RSF, ap swiv avèk nou evolisyon sitiyasyon. Yvener, nou wè moun yo kontinye ap kouri e pwoblèm nan se ke y ap kouri pou al dan de zòn ki evantyèlman kapab nan kouri on jou yo menm. Donk konpòteman jodi a la, se kisa li ta dwe ye, piske moun yo, yo sanse livre a yo menm an depi de ti entèvansyon lapolis ap fè la pou wè si kalm ta kab retounen nan zòn ki cho yo. Bonjou Yvener. Bonjou Pierre Renel, bonjou Johnny, felisite anpil pou kouraj epi Lydie tou, tout son bann jèn moun, mèsi Guerrier ki pi gran pase nou. Mèsi Lydie. Felisite nou chak maten mwen tande e se fè w tande lòt moun tou pou w kapab konprann reyalite yo e analize yo nan bon sans yo. Donk se pa yon kesyon de m se direktè e lòt la se jounalis oubyen sa se tèl radyo pa lòt radyo. Non, nou nan yon sitiyasyon nan peyi a kote ke chak moun bezwen tande lòt e konprann lòt e pou n konnen kijan n ap aji ansanm. Men an sa w wè k ap pase maten an, nèg yo anonse l sa gen nenpòt 3 mwa. Yo di y ap pran Debussy. Paske Debussy a se yon wout li ye. Se yon wout ki pa jeneralman gen anpil moun. Paske lè yo di rue Armand Oli, si moun konn pase devan Digicel la pou monte nan ti mòn nan, epi w ka ale Debussy, ou ka desann al bò lakay mwen Pako, Babyòl, etsetera. E lè w pase Pako, nèg ou gen, se ke yo ka antre nan vilaj a moun nan san pèsonn pa wè yo. Paske se yon wout ou gen dwa pran, ou monte, ou monte mòn Pako a, ou ka pase plizyè kote, gen anpil wout pou pase nan ti bwa pou al tout kote ou vle ale. Donk bandi yo menm, y ap travay, y ap analize, y ap reflechi pou yo konnen kisa pou yo fè. Men kounye a, ou genyen des ministres, pa egzanp, minis de la justice, mouda chire. Ou wè jodi a, mesye, mwen, m t ap tande Johnny k ap di, li gon santi, l ap vin fè emisyon a on santiman sa l ta renmen di. M ap di yo pou ou, Johnny Ferdinand. Si te gon bagay ki t ap regle nan peyi a, on moun pa pral di m on peyi ki gen plis ke 12 milyon moun, e pami ladan yo, ann di gen 3 milyon k konn li, ki konn ekri, ki pase aletranje, konn ba, ou panse yo pa t ap jwenn yon minis lajistis? Se madanm mouda chire sa ou ta mete kòm minis jistis ki p ap regle anyen? Non. E pa sa yo t ap fè. Yo t ap jwenn yon jèn ki gen kapasite, ki gen lide, ki ka fè yon fèy de wout ki pèmèt ke ranfòse lajistis la. Ou wè, e pa sa yo fè. Yo pran, yo mete yon moun pye sal, ki p ap regle anyen. Menm pye sal, jan w wè bandi yo ap kouri avèk sapat la, se menm jan minis yo ap kouri tou. Sa vle di kisa kòm direktè jeneral lapolis, pa egzanp? Se yon moun ke m konnen. Elbe, m konnen l lontan, se nan Radyo Karayib mwen te ye, m konnen tout moun. Ebyen, maten an la, li santi l direktè jeneral toujou. Sa vle di ke se yon moun, menm jan lè w mete men w devan nen chen an ki frèt la, egzakteman menm jan l ye wi. Paske pandan n ap pale la kounye a, yon zòn Pako, Tijo, Babyòl, Debussy, ou imajine w pou bandi pran l nan men lapolis? Epi gon direktè polis k ap vin ba w konferans etsetera. Nou menm tou nan Radyo Karayib la, nou menm nan Scoop, nan Vizyon 2000, fò n sispann al nan konferans moun yo. Se sa wi n bezwen fè. Vag sou yo pou pèp la defann. Ou wè sa n ap fè maten an li pi enpòtan paske gen yon kantite y ap boule devan komisarya Kanapevè a, yo bezwen lòt ankò pou y ap boule. Pou montre nèg yo bagay la ap chanje, pèp la ap antre nan batay la. Mwen m kwè ke laprès la kab ede. Mwen, e mwen rele Pierre Renel, mwen di mwen renmen sa n ap fè a. Pou pèp la pale, pou tout kote. Kòman w konprann sous matla nèg yo ale yo touye tout moun sa yo? Epi kounye a, w ap tann yon konferans Garry Desrosiers? Podyab! Ki pou vin ap pale kòm pòtpawòl? Non. Jodi a nou bezwen mobilize moun yo, kòmsi bò lakay mwen, ou met zam sou nèg yo tou men. Si se yon batay konsa nèg yo vle, ann fè l. Paske se yon planifikasyon. de gouvèneman. Ou wè sa k ap pase nan peyi a, se tout yon planifikasyon gouvènman an pou ka montre lentènasyonal ke yo bezwen yon sipò, yon fòs ki pou vin ede yo pou fè eleksyon pou se ekip sa ki rete o pouvwa. Pa gen anyen k ap fèt pou Ayiti la. Okontrè, yo ap anflame l. Se kòmsi ou gen yon dife, y ap met lwil sou li. E Ariel, André Michel, yon seri de moun, bon, gen yon lòt ti visye ankò, madan Bozil, genyen, e kòman lòt la rele sa k minis travo piblik la, Pradel. Pradel. Se de moun ki abitye ak sa yo. Yo bezwen bagay la pouri pou entènasyonal la vini nan peyi a. Donk yo pap goumen kont bandi, pa gen moun ki nan kont ak bandi, Vitelòm fè sa l vle, kòman w konprann ke yon premye minis rete nan yon zòn, epi Vitelòm fè sa l vle ladan l? Ou t ap ka konprann sa? Non. Non men, Yvner, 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 alo Yvner? Èske pa gen yon kontradiksyon la? Petèt wa korije m si posib. Sètadi, kouman fè ke pouvwa a ap mande fòs entèvansyon, fòs entèvansyon si l vini se pou kwape bandi yo, pandan ke se ta yo k ap òganize sa pou entèvansyon an fèt. M pa fin konprann. Men l ka konsolide pouvwa osi entèvansyon an vini, ou konn sa? Non. Wi, non, men si pouvwa, si yo vini, fòk gen eleksyon, eleksyon pou fèt. Yo pa mande fòs la pou vin kwape bandi. Ah, ok. Yo vin mande fòs, yon fòs k ap vini, se sa, an bon franse, yo rele fòs dentèpozisyon. Ok. Donk, lè sa a, fòs ki vini an, li netralize. Nou wè l deja. Ok, sa, la pral netralize bandi yo, epi lè sa a, tout bagay ap trankil. Gon kalm ki vini nan peyi a, epi yo òganize fo eleksyon yo bezwen. Bon, èske w konprann ke nèg la, se pou nou l ap travay? Pou ta di jodi a l ap mande sektè voye moun ba li pou l al fè eleksyon. Bon, ou pa santi gon pwoblèm? Li pa ka mete pi piti bagay ki rele sekirite a, li di w l ap fè eleksyon, epi yo di w, menm an tan de gè, lòt peyi fè eleksyon. Men lòt peyi sa yo, peyi a pa kraze nan men yo. Pa nou an kraze. Ou pa tande l vin di w li gen 21 milya goud pou l al fè apezman, ou pa wè son, ou pa santi gon bagay ki jennen? 21 milya goud pou al fè apezman. Pandan lapolis la plen, yo pa gen mwayen. Minis travo piblik, Non, non, Yvener, bouche wout. Yvener, pandan lapolis la plen, ke yo pa gen mwayen. Enben, jisteman, donk, sa, si w pran 1 milya goud, ou divize l pa 150 goud, li prèske ba w 6 milyon dola ameriken. Donk, ou imajine w jan lapolis nasyonal ta kab kale kò l avèk ti kòb sa a, non sèlman pou bay polisye k ap angaje yo a yon ti afeksyon, jan Brega konn di a, ba yon ti afeksyon, ba yon ti kòb pou yo kab kite lakay yo, etsetera, pou yo motive davantaj pou al mennen operasyon. Men l te kab pi bagay, men l di w l pral fè apezyon, apezman avè l, sa vle di kisa l pral bouche twou rat avèk Rosemond Pradel, des vicieux. Li pral mete de moun nan majistra kòmsi mete de moun k ap pran pòz pwòpte, etsetera, epi yo manje kòb la sou ou pou yo kab al nan eleksyon. Donk, ou gen de volè nan tèt Leta a, de mètdam, de moun ki pa renmen peyi a e ki fè nou rive nan sa. Paske lè yon nèg di w, Guerrier, nèg la rive Turgeau, Pako, Debussy, li rive Babyòl avèk gwo zam ni. Polis nasyonal la pa ka fè anyen. Pa okipe pèsonn moun ki di w polis nasyonal pral regle sa w wè k ap pase la. Li pa kapab. Li pa gen anyen pou l fè l. Li pa gen anyen pou l fè l e Elbe konnen ke l pa gen anyen pou l fè l. Donk, sa vle di ke lè w wè nèg la se konsa l ap mennen w, ou di, waw, èske peyi a fè nèg sa yo yon mal? E sa k fè mwen m apresye sanksyon yo, paske jodi a yo rann yo kont ke jodi a si yon nèg bezwen fè yon bèl kay, se kay Izo a pou al fè l nan Vilaj de Dye, paske w pa ka al Sendomeng ankò. Ou pa ka al achte kay la Miami, ou pa ka al achte kay la Kanada ankò. Al fè l kot Vitelòm nan pou ka gen chalè a tou. Yvener, nou wè popilasyon an ap rantre nan batay la, piske reyaksyon moun yo maten an lè yo pran bandi, lapolis arete yo, yo boule yo, donk sa montre genyen yon chanjman nan apwòch moun yo, olye yo kouri, donk yo kanpe pou yo batay. Petèt ou pral wè enspeksyon jeneral pral rele responsab komisarya oubyen polisye yo, paske bandi yo Non, men se popilasyon ki pran moun yo. Bandi yo mouri. Bandi, lapolis entèsepte yo, popilasyon an pran nèg sa yo nan men polisye ki t ap rantre avèk yo nan komisarya Kanapevè la e yo boule yo nan zòn nan menm. Nou t ap gade reyaksyon enspeksyon jeneral nan yon sitiyasyon konsa, piske polisye yo te gentan entèsepte bandi yo e popilasyon an pran bandi yo nan men polisye yo. Donk la nou t ap gade sa, anpil fwa e konsa enspeksyon jeneral reyaji. Donk yon avi sou sa? Bon, m pral kite nou fè emisyon, paske m byen renmen jan emisyon ap fèt maten an, pou nou kab fè moun yo pale, pou nou mobilize moun yo atravè peyi a, pou yo fè jès ou wè ki sot fèt Kanapevè a. L ap fèt ni pou bandi yo, l ap fèt ni pou otorite yo, l ap fèt pou tout moun ki pa ranje yès yo nan peyi a. E sa, mwen kwè ke lè laprès la angaje l lan sa, se yon bon bagay. Ou wè enspektè jeneral la, se de la foutèz. Paske pou mwen ranje, fòk kay la pa gaye. Kay la gaye deja. Lapolis la gaye. Gen polisye ki nan gang, gen polisye ki nan gang, gang nòmal yo k avèk zam k ap fè dezòd, sa w wè k ap fèt yo. Men gen polisye tou ki anndan enspeksyon jeneral, ki anndan direksyon jeneral, ki nan gang tou. Ou wè si gon peyi k ap fèt, ULCC al gade kòb ki sou kont enspektè jeneral lapolis la, kòb ki sou kont direktè jeneral lapolis la, kòb ki sou kont moun ki nan kabinè direktè jeneral lapolis la, labank. Epi kounye a ou pral rann ou kont nan kisa w pran, nan ki gang, kò gang ke w pran. Paske nou tout konn konbyen yo peye yon polisye, kèlkeswa ran, yon komisè etsetera, se pa gwo kòb. Men fè yo verifye kont yo pou wè, kont madanm yo, epi w pral rann ou kont. Donk kòm, ou pa konn kote enspeksyon jeneral la ye, Pierre Renel? Se anba nan Dèlma, anba ba Dèlma bò sikilasyon, se la l ye. Kòman l fè rete? Non, ou kwè l la, Yvner? M pa kwè l la, non. Paske pa gen ki kontwole l, kòman l fè ret la? Yvner, m pa kwè l la. Bon, tout sèvis yo, m pa kwè yo la. Gen polisye k ap bay batiman sekirite, men m pa kwè responsab yo ale nan zòn sa. Men se la enspeksyon jeneral ye wi, chèf. Si w wè l ta kouri tou, ou pa menm bezwen pale sa nan radyo a. Si enspeksyon jeneral ki anba a kite l, poukisa yo met Simo ladan l? Paske Simo se anba l ye, enspeksyon jeneral se anba, sikilasyon se la. Pou moun yo fè al travay. W ap rann ou kont ke ou pran nan gang. Se yon peyi, moun yo di, ki gangsterize. Donk, a se moman la, se popilasyon pou pran chaj. Mentnan, sa k fè w jwenn popilasyon pa ka pran chaj? Paske lidè politik, paske popilasyon, lè l leve, fò l gon lidè k ap mennen l. W ap wè batay lè Jean Bertrand Aristide te lidè yo. W ap wè batay lè lòt moun te lidè yo, Sybio Claude, etsetera. Men jodi a, pa gen lidè, tout se visye. Pa gen okenn mesye dam ki sou panèl la, e mwen k ap di nou sa, pa gen, pa fè okenn lidè politik konfyans. Se de volè ki kwè ke sèlman fè lajan sou peyi a ki fè nou rive kote wè nou rive la. Donk, a se moman la, nou rive nan yon sitiyasyon kote ke nou oblije, sa ki gen manchèt, pran l, sa ki gen zam, pran l. Paske ou vin pa gen chwa. Ou wè mwen menm, mwen renmen moun ki mouri yo. Mwen renmen bagay ki pase Kanapevè a. M ta renmen l pase Kanaran. M ta renmen l pase tout kote. Ou wè jan nèg yo anbraze peyi a maten an? Jodi a 24 avril. Se afè yo y ap regle, se pa nou menm. Li pa gen anyen pou nou. Pa gon moun ki pa pale avèk minis defans, ki pa pale ak minis jistis. Moun ki minis enteryè nan peyi a, m pral ba nou emisyon nou pou n fè l, pou m ka pran tan m pou m tande nou, analiz nou e fè moun pale etsetera. Kiyès ki minis enteryè jodi a? On pòs trè enpòtan pou peyi Dayiti nan bagay ensekirite. Ariel wi. Kiyès ki minis jistis? Emmelie Prophète ki pa gen anyen l ap regle, ki pa konn anyen nan jistis, pa konn on merd nan jistis e ki klè. ke l pa pran anyen. Kiyès ki minis kominikasyon pou t ap vann pwojè gouvènman? Li menm ankò tou wi. Ou pa wè nou se yon peyi ki antrave? Yo pran nou, yo mete nou yon kote. Epi kounye a, Yvener, petèt se paske moun sa, tèlman moun sa ap fè bon travay. Sa vle di premye minis ap fè travay, fò l gen yon minis nan men li. Ou konprann? Minis kominikasyon ap fè bon travay, fò l gen yon lòt ministè nan men l. Non, w ap panse yo nan betiz, m konnen sa, m wè nou, nou gen nou karikatiral nan de bagay ke n ap fè, m tande nou, li di, lè n ap pase moun yo nan betiz, men si nou serye kounye a, moun ap mouri, moun ap, y ap antre lakay moun etsetera, an n di, on nèg minis enteryè, fò toutan l te nan, gade, m ap pran an Frans pa egzanp, mwen pi alèz, Gérald Darmanin, on polisye mouri wi. Minis lan deplase l al nan kote l mouri a wi. Pa nou an, nan peyi pa nou an, 6, 7, 8, 10 polisye tonbe, sa pa deranje pèsonn. Donk, bagay yo konplike. Kiyès ki minis enteryè? Premye minis lan. Tout ti bagay nan men l. Tout bon ministè yo nan men l. Minis afè sosyal se yon bagay l ap regle, l ap regle anyen. 21 milya goud la. Li pral manje avèk lòt yo, mwen menm, mwen pran responsablite pa mwen, kòm moun ki nan medya, mwen ekri on premye atik sou Facebook pou afè 21 milya. Se 5 atik m ap ekri. Paske mwen pa kab rete endiferan pou nèg yo ap manje de kòb konsa nan peyi a, epi pou moun pa di anyen. Mwen, m kwè ke Radio Caraïbes kapab ede anpil, nou fè efò nou, men ann fè davantaj, lòt medya yo, an nou montre ke nou pa aksepte sa k ap fèt la plis toujou. Paske mwen, mwen kwè ke medya kapab ede moun yo, mobilize moun yo, paske pa gen lidè ankò. E sèl nou k rete kòm ranpa nan peyi a, ki se laprès, pou nou chanje sitiyasyon. Paske jodi a, menm si yon nèg fè yon kòb a gouvènman, ann di nou fè yon lajan a gouvènman, men pa gen anyen k di yo p ap pran l nan men w lè yo kidnape fanmi w, yo kidnape yon sè w, yon fanmi w, yon madanm w, etsetera. Donk sa vle di ke fòk nou mobilize moun yo pou yo fè sa k do fèt la. Pou yo fè sa k do fèt la. Vilaj de Dye, se pa move moun ki ladan l sèlman, l gen bon moun. Men poukisa n pa mobilize bon moun yo? Poukisa n pa mobilize bon moun yo? Mwen menm, mesye, mèsi anpil, Pierre Renel, Guerrier, Johnny avèk Lydie, Fat, m konn, bon, m konnen yo, ou konnen e pitit Karayib mwen ye. Mwen kwè ke mesye n ap fè yon travay ki fondamantal chak maten, piske se sèl nou ki la lè maten. E tout moun oblije tande w, menm si w wè nèg la di w l p ap tande w, manti, paske se ou k kòmanse anvan. Donk, lè w kòmanse anvan moun, se ou yo tande. E m kwè ke si Radyo Karayib vle, mwen p ap ba w manti. M p ap ba pèsonn manti nan peyi a. Depi Radyo Karayib di li chanje bò, bagay la ap chavire. Ok. Ou imajine w, ou wè n ap chache polis wi ki pou al chache bandi ki pou al fè de bagay. Tout moun se sa yo di. Pa gen pwoblèm non. M konnen sa. Si lapolis gen mwayen, gen bagay, l ap fè l. An verite, an verite, Bondye 7 fwa 77 fwa. Depi Radyo Karayib chanje bò, n ap bon. N ap bon. Depi Radyo Karayib chanje bò, n ap bon. Non, non, lè w di chanje bò, sa vle di kisa? Hein? Chanje bò, sa vle di kisa? Non, depi DG a vag sou gouvènman an, nou bon. Ki gouvènman an? Sa k la? Wi. Pa gen moun ki nan gouvènman sa la, monchè. Mwen di w. Mwen di w. Pa gen pèsonn moun k ap sipòte sa k la. Depi pdg a chanje bò, n ap bon. Mwen sèmante sou vi m, m pa ka sèmante sou timoun yo, paske timoun yo gen avni pa yo. M sèmante sou vi m. Depi pdg a chanje bò, nou bon. Non men nou te toujou ap fè travay la. Pa gen okenn jan pou n pa bon nan peyi a. Paske chak maten se sa w ap fè a la, se nou k fè li. Dayè se nou k te kanpe lè Kafou Fèy. Non, non, Yvener. Se nou k te kanpe lè Kafou Fèy. Ou wè sa m di w lan? Se nou k te kanpe lè Kafou Fèy wi, yon maten la. Mwen di w se pitit kay la m ye, Tout sa n ap fè le maten, mwen swiv li, paske anvan m soti lakay mwen, m tande, mwen gade, m ap swiv. Dayè, ou pa ka soti nan yon ekip ou pa gad jan l ap jwe. Fò w gad jan l ap jwe pou w konn kijan w ap jwe ou menm. Mwen di w, jan w wè lè Jean Bertrand Aristide te prezidan e ke nou te kanpe jan n te kanpe a pou l pa t manje nou, enben, depi nou kanpe menm jan an, on moun tankou Ariel se on pestifere. Depi nou kanpe jan nou kanpe andan bang, jan n konn kanpe a, jan n te kanpe anfas Aristide, jan n te kanpe nan yon seri de diktati nan peyi a, nou bon wi frè m. M pap ba w manti, nou bon wi, pèp la konn lidè l wi, li konn kote pou l ale wi, Radyo Karayib la ou pa ka manyen sa non. Men kounye a fòk Radyo Karayib pa okipe nèg yo. Pa okipe nèg yo menn, vag sou yo, vag sou yo, se de volè, se de moun ki pa renmen peyi a. Èske w konprann? Donk mwen menm, mwen rele paske se pitit radyo a m ye, mwen la, e pa direktè RSF, bagay sa yo pa, e pa sa ki enpòtan. Mwen wè n ap fè yon travay maten an, m te vle ankouraje nou. Epi answit pase yon mesaj pou pèp la pran chaj. E si vrèman, efektivman, nou vle anbrase bagay la. Paske kounye a, y ap pran moun tout kote. Yo pran moun nan lekòl, yo pran moun nan legliz. Yo pran, nou pa ka aksepte yon bagay konsa kòm laprès. Sa pa nòmal. Sa pa nòmal. Lè n te bezwen jete Aristide, lè n te bezwen jete lòt moun, nou fè sa k te dwe fèt la. Men jodi a, fò nou fè l. An nou fè l. Donk si Radyo Karayib ap fè yon efò, fò m ankouraje l. M ankouraje l e mwen menm, franchman, ann ale pi lwen. Mèsi anpil, Yves. Mèsi anpil e franchman mwen pran plezi tande nou paske kòm moun ke m konnen ki antre nan radyo a pandan m te la, m wè gen efò k ap fèt e m ankouraje PDG a koupe fache ak gouvènman yo. Koupe fache ak yo. Ou wè m di sa trè sensèman e m konnen depi l vle koupe fache avèk yo, m ba w garanti pa gen zam vre. Afè bagay nèg di w gen M16, yo gen sa e radòt. Pase e pa pèp la mache l manje, l ap manje 12 la devan komisarya. Pèp la ap manje, l ap manje tout moun, l ap tou manje nèg lidè politik ki te fè n ap manifeste. Bon, kòm m pa t janm te konn al nan manifestasyon tou, pou al di pou retire Jovenel, m pa janm patisipe nan okenn manifestasyon mwen menm. Donk, enben, jodi a la, ann fè près la ede. Près la ka ede. E m kwè ke se sa n ap fè tou lè maten. M ankouraje nou, m apresye nou. E pa gen moun ki ka retire Karayib la nan mwen de tout fason. M fè tout tan m ladan li. Donk, mesye, kenbe fèm. Dakò. Pa janm, janm, janm dekouraje. Dakò frè m. Yvener ki te ansanm avèk nou. Mèsi anpil Yvener.